On pèsonaj ou t ap viv avè l, ki te adopte w oubyen? Non, li pa viv non, on pèsonaj mwen te byen avè l depi lè m. An, ou te byen a pèsonaj sa. Se on fi oubyen on gason? On gason. On gason. Kounya, ann al pale de, trè rapidman, Evelyne, e anvan m vini sou kijan yo pran w lan, epi tretman yo ba ou a, n pral pale de tretman an. Kounya, ann pale de Evelyne Sincère. Èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Non. Èske w rekonèt Naïssa Sincère? Non. Ok. Ou di nan Radyo Mega, menm radyo sa a, yo pirate kont ou. Depi kilè yo pirate kont ou? Boukante lapawòl. Bon. Avan tou, telefòn. Hein? Avan tou, telefòn mwen te pèdi kèlke mwa. Mwen pa raple. Raple m egzakteman ki mwa telefòn ou te pèdi. Èske se nan mwa out? Èske se nan mwa septanm? Ki mwa? Bon, mwen p ap kapab di w aklè ki mwa l te ye. Men te gen plizyè mwa ke telefòn mwen te pèdi. Se sa m di w, gade, fon ti, fon. M pa vle aksantye m sou yon mwa epi tou pou m bay manti. Paske manti pa gen jwèt ladan l. Men te gen plizyè mwa telefòn mwen te pèdi. Non, tande, tande. Ann gade ki mwa, pa egzanp, pap. Mwa out se dènyèman la, mwa septanm se dènyèman la. Ban nou egzakteman ki mwa. Bon, m pa ka di w egzakteman, m di w sa deja, m te reponn ou sa deja. Mwen pa vle bay manti. Non, e tande, ou pa bezwen bay manti. Nou pa mande w dat egzak. Nou di w, raple m ki mwa telefòn nan te pèdi. Si w pèdi yon telefòn, w ap konn ki mwa. Èske se septanm oubyen out? M pa raple m ki mwa. Ou pa raple w ki mwa? Men depi kilè ou pa wè telefòn nan? Ou te pèdi l? Depi kilè ou telefòn nan pèdi? Sa gen konbyen tan? Mwen di w sa deja, telefòn nan pèdi, mwen pa ka di egzakteman konbyen mwa sa gen, konbyen tan sa gen. Ok, dènyè telefòn ou te genyen an, telefòn ou vin genyen an, kilè, ki mwa w achte l? Pou le moman la, m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non. Bon, ou te pale a Radio Mega, se sou yon telefòn. Wi, sou yon telefòn egzakteman, paske m ap viv lakay mwen avèk fanmi m, kanmenm, fò m te jwenn yon telefòn, men se pa telefòn pa m. Ok, ban m mande w sa. Anvan m vini sou telefòn nan. Piske w di kay sa a ou te fè foto, ou te fè foto tou de jaune nan, kay la pentire an jaune, se yon kay ou konnen ki nan Dèlma 18. Enben, dwòl de koyensidans, demwazèl la tou lè y ap pran foto l pou yo te voye bay fanmi l, Evelyne, yo mare bouch li, yo mare zye l. Se nan, se yon kay ki sanble, ki gen menm penti sa a. Èske pèsonaj sa w ap viv lakay li a, èske ou ka pèmèt nou fè yon ti kominike avè l pou n mande l kisa Evelyne t ap fè lakay li? Bon, Evelyne pa t janm te lakay li. Men mwen menm, mwen ka bay prèv ke m ka bay ki kote pèsonaj la abite, m ka eksplike w ki kote li ye epitou si gen yon, kòman m kapab di sa, yon sèvis k ap fèt nan kay la pou m kapab distenge kote ke demwazèl la ye avèk kay la, ki diferans ki genyen. Se kisa? Alo? Mwen di w konsa ke mwen kapab eseye idantifye kay la, eseye lokalize l pou yon, kòman m kapab di sa, yon sipèvizyon ka vin fèt pou kontwole kay lan avèk kote ti dam nan te ye a, diferans ki genyen ladan l, byen ke se menm koulè wi vrèman. An, sa vle di w gentan wè l? Wi, wi, m wè, m sou rezo sosyo a m ap kontwole tou, mwen wè imaj yo vrèman. Ou wè imaj yo e ou wè yo sanble? Egzakteman, yo sanble. Ok. Byen ke gen diferans, paske se pa menm. Ok. 17 jiyè, e Evelyne Naïssa, li poste on foto sou Facebook. Epi, ou gad foto a, epi w, la a mwen nan 17 jiyè. Ou plenn, ou fè humm. Epi, Evelyne reponn ou, Sa w genyen Kiki, kouman w ye? Ou tag foto a pou mete yon ok, epi w di a, ou lage m. Ou sonje w te di li sa? Bon, si m pèdi yon telefòn, m pa ka kòmanse m ap di, a, ou lage m. Kòman w ka konprann sa? Ou pèdi telefòn nan, men w pa sonje kilè w pèdi l. Egzakteman. Ok. Bon, antouka, nou pral kite w paske nou konnen ke mesye yo pral remèt ou, ou nan wout la pou al jwenn lapolis. Men anvan w ale, ban m mande w 2 eleman sa yo. E kouzin Evelyne klèman di li konnen w, ok, gon kouzin Evelyne Sincère ki di wi, Li konnen w trè byen. Foto sa se ou menm. E ou te envite Evelyne pou l kapab soti ansanm avèk ou, ou ba l yon bagay pou te soule l, e èske ou sonje ke ou te fè sa? Bon, mwen pa konn rankontre avèk moun sa w ap di m nan ditou. Sa vle di ke se yon bagay ki vrèman enposib. Kòm li di li rekonèt mwen, m panse ke lè nou fas a fas nan dcpj, lè sa, sa ap klarifye. Se sa y ap wè kiyès ki nan mansonj ak kiyès ki nan verite. Paske moun sa m pa konnen l ditou. Ok. Li rekonèt mwen, mwen m pa konnen l, paske m pa konn wè avèk moun. Mwen pale avèk de nèg nan ri Sen Maten ki klèman di m ke ou pa t ri, ou gen lontan depi w pa nan zòn nan. Kòman? M pale avèk yon nèg ri Sen Maten ki di m ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn nan. Kisa w ka reponn sa? Nan ri Sen Maten? Enhen. Ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn ri Sen Maten. Bon, e nèg la kapab di sa, men moun bò lakay mwen toujou wè m. Non, m ap reprann. Ou gen, se pa ke yo pa konnen w nan zòn nan, non. Men ou gen kèlke tan depi ke yo pa wè w souvan nan zòn nan. Tandike ou di m se la w rete. Bon, mwen toujou la, mwen toujou la, m pa ka konprann kòman moun fè pa ka wè m. Non, e sa wi, sa vle di ke ou konn la se vre, men ou gen kèlke tan depi w pa stab nan zòn nan, depi w pa abite nan zòn nan. Depi m pa abite nan zòn nan? Wi. Non, se pa vre, se pa vre ditou. Mwen toujou la. Mwen toujou la, toujou la, toujou la. A kiyès w ap viv lakay ou? Manman m, sè m, frè m. Papa m rete tou prè m nan. Se pa anndan kay la egzakteman, men tou prè m nan li rete nan yon koridò. Sa vle di kote w ye ri Sen Maten an la a, se ke se w ap viv a manman w, a papa w, a frè w. Wi, egzakteman. Lè yo vin pran w, kisa manman w di? Bon, manman m pa t anndan lè sa. Li te sot al achte yon bagay, se dèyè do l sa te pase. Lè yo vin pran w lan, kiyès ki te la? Mwen te gen yon sè m la, epi mwen te gen papa m la. Kisa sè w la di lè yo pral avè w? Bon, se sa l te di. Yo te, yo parèt, yo ouvè pòt la epi tou yo mande pou mwen. Epi pandan ke m la ka ap reponn, ap mande kiyès, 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 epi tou se le moman e mesye yo rantre, epi tou yo wè m, yo rele m. Epi m al jwenn yo, e pandan papa m di kòman sa k pase bagay sa yo, e mesye yo di non, non, ou mèt rilaks, mèt rilaks, nou p ap fè w anyen, vini m pale w. Epi tou lè m parèt, yo pran m, yo sòti avè m. Pa t gen twòp pawòl ki te gentan di. Èske yo frape w? Non. Sa vle di ke yo byen trete w? Yo annik pran m, yo deplase avè m. Yo pa fè m anyen. Ok, kounye a y ap mennen w bay lapolis. A ki santiman kounye a ou pral nan men lapolis? Kouman w konprann sa? Poukisa se ou menm menm sa rive? Poukisa se ou yo endekse? Bon, m panse ke li lojik pou m ale nan lapolis, paske yon tèl krim konsa fèt, se yon, avan tou se san m. Se san m, paske se yon elèv lise, menm jan avè m, mwen m te fè tout karyè m nan lise tou. Sa vle di ke sa fè m mal anpil. Lè m aprann, lè m aprann sa, sa fè m mal avan tou pou demwazèl la. Aprè sa, m vin wè se foto m yo poste. Bon, m pa ka rete, mwen tout tan lam ozye, tout moun lakay mwen ap rele anmwe menm jan avèk paran ti dam nan. Sa vle di ke fòk mwen te ale. Fòk mwen te ale pou m al reponn kesyon, pou tout bagay al klarifye. Men regrè ke m genyen, se pandan ke n ap planifye avèk kèlke otorite pou nou debake nan dcpj anviwon demen si Dye ve, epi nou pa t gentan ale. A ki otorite w t ap planifye? A ki otorite w t ap planifye? Kòman? A ki otorite w t ap planifye? A ki kiyès? A ki otorite w t ap planifye pou yo vin pran w mennen w nan dcpj a? Bon, m p ap ka di w a ki otorite paske se pa mwen k t ap pale avè w dirèkteman. Se te paran m. Ok. Paske se pa mwen k ap pran okenn desizyon pou kont mwen, se paran m. Ban m remande w sa ankò. Ou di m kay ou te fè foto, kay jòn, chanm ki te pentire an jòn ou te fè foto a, kote kay sa ye ankò? Se nan ki zòn? Dèlma 18 li ye. Ki dènye fwa w sot nan kay sa a? Dènye fwa. Bon, m panse ke. Non, pa panse. Gade, gade, pa panse. M gen 2 mwa. M gen anviwon 2 mwa kanmenm. Ou gen 2 mwa depi w sot nan kay sa a? Anviwon 2 mwa. Ok. Anviwon 2 mwa. Ok. Men moun nan toujou abite nan kay sa a? M panse ke wi. Ok, ok. Menm si l pa ka abite ladan l, gen mwayen ki ka, gen mwayen ki egziste, si nou bezwen konn kay la, pou nou konn kay la. Ok. Men poukisa w te fè foto sa kay moun sa anviwon 2 mwa? Poukisa m te fè l? Foto a. M jis fè foto a, paske m renmen fè foto. M fè foto. Ok, men poukisa depi lè w fin fè foto a ou pa janm al nan kay sa ankò? Ba jiska prezan m pa janm di w sa, m pa janm di w m pa janm al nan kay sa ankò. Non, ou di m ou gen anviwon 2 mwa depi ke w pa al nan kay sa ankò. Epi, ou gen anviwon 2 mwa depi w sot nan kay sa, ou pa dakò? Ou te di m anviwon kilè m te fè foto a, ou pa tande di m? Wi, 2 mwa. Nan kay la? Wi. Ou gen 2 mwa depi w fè foto sa? Wi, anviwon 2 mwa, anviwon 2 mwa. Ok, si w te, ok, si w fè foto sa anviwon 2 mwa, enben foto sa fèt aprè ou fin pale avèk, foto sa poste aprè ou fin pale a Evelyne, sa vle di ke telefòn ou pèdi an out. Kòman? Si w gen 2 mwa depi w fin fè foto, 2 mwa anviwon depi w fè foto sa, sa vle di se yon foto ou fè an out e ou poste l, ou poste l an out. Ou poste l. Se pa mwen poste l. Se li sa m di w la. Patwon, e ou k fè foto, tande, e ou k fè foto. Son foto mwen fè. Men, m panse w ta poze m kesyon sou ki telefòn foto a fèt. Èske w konprann mwen? Non, men depi lè telefòn ou pèdi, ou pa gen telefòn, e sa w te di m. Jiska prezan, m pa di w non, non. Enben, sa m di w, kiyès. Se ke ou t ap di m sou ki telefòn ou te fè foto sa. Ou pa poze m kesyon sa. Ou vle tou reponn li, reponn li non. Tou reponn, tou reponn. Tou reponn, sou ki telefòn ou te fè foto a? Sou ki telefòn ou te fè l? Sou yon lòt telefòn. Ki pa kòmsi. Dènyè, dènyè kesyon. Èske ou abitye mennen, dayè, ou se yon bon ti djentlemenn, ou se chimis, ou kondwi, ou kondwi bakolodè trè byen, eksetera, ou gen ti mennaj, bon ti jènjan. Èske sa rive dèfwa Kay zanmi w sa ou genyen nan Dèlma 18 lan, ou konn mennen, e ou konn fè, li konn sèvi yon ti baz pou ou tou, ou ale, ou fè yon ti enjoy, mennen yon ti girlfriend, fè yon ti enjoy. Sa konn rive w, 2 oubyen 3 fwa, pa plis. Non, m pa konn fè sa menm. Ok, ki laj ou menm? M gen 24 an. Kot mennaj ou? Bon, aktyèlman m pa gen mennaj. Ok. Premye fwa ou manyen zam, ki te premye enpak sa te fè, sa te fè nan vi w? Kòman? Premye fwa ou manyen zam, èske ou te choke, ou te panike? M pa leve nan sa, m pa konn manyen zam. Ok, mèsi, se te dènyè kesyon. Fò m di tout moun ke la ou nan wout y ap mennen w nan bay lapolis, se sa? Exactement. Ok. Antouka, mèsi anpil. Ou pa gen anyen ou bezwen di peyi a anvan n ale? M pa gen lòt kesyon, men ou pa gen anyen ou anvi di peyi a, sosyete a k ap tande w? E, men sa m anvi di. Premye sa m ap di, e, m ap voye kouraj pou paran ti dam nan ki mouri a. E m ap voye kouraj avèk moun lakay mwen tou, paske nan moman la yo gentan atriste paske e depi sou bagay legal men sè di kanmenm m prale nan men lapolis e fòk mwen te ale e m konnen ke mwen te bezwen ale tou epi pou tout moun ki konnen m ki konn pèsonalite m ki konn kisa m ye ki kwè nan mwen toujou rete pozitif paske mwen menm m pa baw manti. Byen ke sa fè m mal, m kriye anpil men m vin mare kanson m, m kenbe diyite gason m epi tou mwen inosan epi tou m kanpe dwat. Tout moun rilaks epi tou sa k ap fèt la l ap fèt epi tou pou m retounen lakay mwen. Ok, men èske si peu aprè lapolis nan ankèt li, li vin konstate ou konplis nan asasina Eveline, kisa w ap di tèt ou? Bon, m pa menm bezwen di tèt mwen paske m pap janm ka sòti konplis. Men ban m di w, Obed, ni ou menm ni mwen menm, nou se de entèlijan. E m konprann atitid ou e konpòteman w. Ou pa janm konnen ke ou gen okenn relasyon avèk Eveline Sincère? Ni sou Facebook, ni sou WhatsApp, ni sou anyen menm? Eveline Sincère, mwen di w sa deja. M reponn kesyon sa deja. Hein? Mwen reponn kesyon sa deja. M te di w sa deja. Pa ditou. Ok. Men telefòn ou an pa t gen kòd sou li, non? Non, l pa gen kòd sou li. Ah bon? Non, li pa t gen kòd sou li. Ou ka raple m nimewo telefòn ou gen ki te pèdi a? Kòman? Èske ou ka raple m nimewo telefòn ou di ki te pèdi a? Sa w te genyen an ki te pèdi a? Bon, pou mezi de sekirite, m p ap ka di w li. Non, men ou pa gen ankò, li pa nan men w. Ou mèt ban nou l. Ou pa gen l ankò. Non, men ban m di w yon bagay. Se ke. Ban m sa, ban m sa, ban m sa, epi se, ban m sa, epi ou gen rezon. Se si ke ti dam nan di konsa ke li rekonèt mwen byen, li konnen m konn kominike avèk ti dam nan, sa vle di ke li menm, li gen nimewo a, l ap vin avèk nimewo a li menm. Men se pa mwen menm k ap, ki pral pale de nimewo. Antouka, e premye bon, e premye bon, e premye bon ti jèn jan wi ki pa met kòd sou telefòn. Bon, sa vle di ke, sa vle di depi nan, depi nan, depi nan sa ou gentan son nèg ki dwat. Wi, li posib. Li posib. Antouka, ann tann. Antouka, kouraj e n ap kontinye gade kesyon an. Men, la nouvèl se ke jodi an, nan ri Sen Maten, mesye G9 yo aprann ke ou nan zòn nan, m ap klè, gen moun nan zòn nan ki di, m ap reprann ke ou gen lontan depi ou pa stab nan zòn nan. Mesye G9 yo aprann ke w nan zòn nan, epi mesye yo, kòm yo konn lapolis ap chache w, yo vin pran w lakay ou, ou di manman w te la, papa w te la, e m ap mande papa Obed, si w ap koute emisyon sa oubyen sè Obed, rele nou kounye a oubyen voye yon tèks mesaj pou nou sou 37 11 87 34, n ap rele w 37 11 87 34. Nèg yo aprann ke w nan zòn nan, Sonsonn debake avèk ekip li. Yo pran w epi yo enfòme Barbecue, Barbecue vin chache w, e pandan n ap pale la a, ou nan wout pou w ale nan on komisarya, mesye yo deside al depoze w nan on komisarya pou yo remèt ou bay lapolis, ok, pou yo remèt ou bay lapolis. Mèsi anpil Obed, kenbe la kouraj, epi ankèt ap toujou mennen, paske jodi an moun toujou ap kriye lanmò Evelyne Sincère. Mèsi bokou, kouraj, epi lapolis konfime n, konfime n silvouplè lè, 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 lè lè yo rantre nan komisarya a, konfime nou lè yo rantre nan komisarya a. Fò m di moun yo, si se fanmi Obed k ap rele mwen, voye yon tèks pito, mwen p ap kapab reponn telefòn nan, paske si se yon fanmi Obed, èske se yon fanmi Obed k ap rele? Se yon fanmi Obed? Ok, si se yon fanmi Obed, se tèks pou n tèks mwen, papa l, manman l oubyen sè l eksetera, tèks mwen. Antouka, gen de bagay ki enteresan misye di nou, kay la li egziste, e kay la egziste, li konn kot kay la ye, hein, misye konn kot kay la ye, se de kanmenm kesyon trè trè enteresan e sou kesyon. Èske se fanmi misye nou gen an liy la? Tande, wè, sa e fanmi misye, se papa l?